Tande non Denise, ou isi a se travay w ap travay, ou sipoze rive alè. Wi madam, se pa fòt mwen non, se mwen menm ki te gen yon ti pwoblèm maten an ki fè m pa t gentan rive alè. Ebyen ok, m pral voye w fè yon ti mache pou mwen wi. Menm kaka chen nan lakou yo m pa tap baw ranmase. Bon si w ta ban m ranmase l li ta bon. Ey gade Banm lakou an, banm lakou an. E Toto pa tande m di w banm lakou an, gade pati. Pòtoprens ou konnen pa gen kouran. Kòm ou granmoun, fè sa w vle. Hey! Sòti! Sòti! Chen! Ou fout la bezwen travay? Sa ban nou pou bay? Sòti! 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 Chen! Vòlè! Ou wè sa m t ap di w la? E sa w ap kite fè Ou wè sa m t ap di w la? Ou bon moun el pa souke non. Ou bon moun el pa souke non. Ou wè sa m t ap di w la? Èske w wè l? Ou wè l? Anpil efò. Oh oh, ou panse sa ke w ap kite sa vin Rele sou kò li Mena, rele sou kò. Oh oh. Ou wè sa m t ap di w la? W ap pale pou mwen? Manman, li ka pale. M ap pale, sa w gen w ap di mwen? Paske m pa wè l sanble a yon jen moun. Kòman mwen te ka pran moun 90 an Èske se ou k dirije isi a? E ou ki bay manje isi a? W ap pase moun lòd la? Kòman se twòp pou mwen? Men tanpri, kòman sa, jeran? Ou tande wi. Men m pa konprann. Kiyès moun k ap pale isi a? Antouka, nou menm nou enposib. Men tanpri, kòman sa, jeran? Ou tande wi. Men m pa konprann. Kiyès moun k ap pale isi a? Antouka, nou menm nou enposib! Oh oh. Hey! Talè, talè papa. Yo di mesye a se jeran epi sista Neni. Sa m poko ka konprann. Cheri, sa w di nan sa? E ban m di nou yon bagay. Se mwen k ap dirije isi a. Se mwen k bay lajan, se mwen k ba nou lajan isi a. E mwen k dirije kay la. Nou pa gen anyen pou n di. Mesye sa rele Dave. Konprann bagay sa enposib menn. Pou valè travay manmi m genyen. Kyèt menn. Se li menm ki reskonsab lakou a. Alò sa pa gen ankenn bagay moun ka di isi a, oke? Papa, m konnen se ou k ap depanse isi a. Ou pale twòp. Al nan chanm ou. Al nan chanm ou. Ou pale twòp. On sèl bagay, pa bliye jan li t ap leve isi a. Oh oh. Ou gen twò gwo lespri. Se pa fòt ou non, fòk ou sa degingolo ban mwen. M ka ale mesye N. Mwen t al fè travay ou di. Gade koze mesye. E pa anyen non. M ap kòmanse pa ba yo lajan, m ap ba yo pinisyon. Èske m fè yon erè? Lajan m ba w la, m ap fè yo pinisyon. Ti moun sa mwen se twò isi. Se ou k gate yo. M pa gate anyen. M kòmanse kite w nan kay la pou vin tou konprann. Cheri ou pale twòp mwen di w m pa gate anyen. Oh oh. Timoun yo ap nève m ou menm tou w ap pale anpil nan tèt mwen. Rezon an kiyès moun ki vin avè l? Mwen k gen 3 mwen k gen rezon an tou wap banm tout lè wap pran wap banm li. Ou wè m la. Nou tout met bote kite kay la. Mèsi oo. M pa janm pran nouvèl pitit gason m nan non. Depi avan li di m li pral lavil, li pral chache travay. Mezanmi jan m konnen lavil pa bon. Bondye papa pwoteje l pou mwen wi. On sèl grenn pitit gason m gen, on sèl tèt sèkèy mwen an. Papa. Priye pou m priye pou li, pou Bondye fè l rive an byen. O Jezi o! Men pitit mwen an nan men w Senyè, m konnen w ap pwoteje mwen. M pa janm pran nouvèl li papa. M konnen w ap beni l kote l prale a. Mèsi Senyè, mèsi papa. Non Senyè, pwoteje l Senyè, beni l papa. Beni l non Senyè. Mèsi papa. Mwen mete l nan men w Senyè. Mwen Senyè, depi avan l pati Senyè, pa konn kisa l ap fè. Pwoteje l non Senyè. Mèsi. Alo? Bonswa manman. Oh pitit gason m cheri kòman w ye? Mwen pa pi mal mwen. Kòmsi e kounya la priye m ap priye pou w paske depi avan yo deplase la menm tande m pa tande nouvèl ou non pitanm. Ah manmi m rive an byen wi gras a Dye. Oh mèsi senyè mèsi papa mèsi papa mèsi papa sa w fè menm? On bon nouvèl ankò, m annik rive, mwen jwenn yon moun ki pran m li met lakay li, m ap travay avèk moun nan. Oh mèsi senyè mèsi m te m ap priye la m di pou Bondye ap pwoteje w kote w ale a. Cheri, sa k pase konsa? Apa w pa manje baby? Ah, kè m pa kontan, sanble se m di l yon bagay. Fò m al pale avèk li. Ouff. De tout lè fason cheri, ou pa ka bay tèt ou pwoblèm pou sa. Hein? Fò m ba tèt mwen pwoblèm non. Se pitit mwen li ye, m pa konn sa l genyen. Relax manmi. M al fè yon ti pale avè l. Denise! Wi madanm! Vin debarase tab la pou mwen silvouplè. Wi, antre. Sista. Hello. Sa k pase? N ap manje ke n pa wè w rete fèmen nan chanm? Hein? Mwen jis pa santi m alèz. Sista, ban m di w byen. Manman nou ak papa nou, nou sipoze ba yo respè a. E talè a ou konnen ou deja fè yon maledve. E epi m santi ke ou pi fache ke moun yo. Men sa pa fèt cheri. Antouka freo, m jis pa alèz. Epi, se premye fwa sa rive tou, m panse manmi an pa pi ka konprann mwen tou. M pa kwè granmoun yo gen okenn bagay pou yo konprann non. Konprann men kisa? Avantaj ou genyen, ou deja timoun e ou poko bon. Yon sèl sèvis m ap mande w, men manman m ak papa m nan salon an. Al mande yo padon pou sa w te fè a. Kisa m te fè? An ou gen kouraj pou w ap mande kisa w te fè? M jis pa santi m byen, m pa sòti al manje, m pa wè kisa m fè ki mal non. An talè, talè sa w fè a la, ou pa santi w te fè anyen, pa vre? Men imajine w, pou valè travay mwen menm genyen, poukisa y ap souzestime moun konsa? Hein? Ban m di w, pou mwen sa pa enpòtan. Mwen menm sa m t ap revandike an, m t ap revandike l, ke m gen enpresyon mwen menm avè w ke nou pa t ap revandike menm bagay. E si w wè m zen m fini, m fini. M fini, degaje w al mande moun yo eskiz. Antouka, kite m. Epi rapid wi. Rapid, rapid, rapid. Ah, m pa ka sòti deyò. E m fin pale. M pa santi m byen, m pa pral deyò. Genlè pa avè w m ap pale a? Hein? Ok. Ok, m ap sòti m al fè sa. Alèz wi mwen. Ale. Mami, cheri. Papi. Wi, cheri. Yon bagay wi m te vle di. Kisa w gen pou di? Vin chita la, cheri. Pou di yon bagay posib, cheri. Wi, manmi. Anfèt, m vrèman dezole pou fason ke m te aji lè m te sot lekòl la. Epi pou manje m pa t al manje ansanm avè n nan. M te jis pa t santi m byen epi m te tou ret nan chanm mwen. M eseye konprann, se yon abitid. M wè kiyès ki pa pou ou. Papi? Nenpòt nan sa w pa fiche a menm. Wi, cheri. Ou pa di anyen. Mwen konnen se nou menm ki granmoun ou, ou fè yon dezòd, e mwen te chwazi pou m te pini w. Men, manman w sot pale avè m, m chwazi bliye sa. M ap mande w yon sèvis, pa rekòmanse nan lè w ap fè jan de maledve sa yo ankò. Dakò, Konnen nou renmen w anpil. Dakò cheri. Mèsi. Epi, m pa twò santi m byen. Mwen nan chanm mwen tande. M dakò cheri, m toujou. Dakò. Wi cheri. Timoun sa yo, timoun sa yo. Fò fou. Ey, yè sa te gen ou pa t vin lekòl la? Ah pitit, yè m pa t alèz non, m te gen yon ti kòn dyare, te sa fè m pa t vin lekòl la wi. Tèt chaje, e ou menm? Yè m te lekòl la wi. Yè te lekòl la? Ah ok, m pa mwen menm A pa de sa, apa Clara pa vin lekòl jodi a. Genlè petèt pwofesè a, paske l toujou ap pale de pwofesè sa, li pa renmen kou l. Oh oh, tèt chaje. Renmen l renmen pwofesè a. Ah, depi w wè renmen pwofesè a pa mal pou konnen non. Li ap toujou enterese w. Wi, li toujou sou sa. Li toujou sou sa. Depi w ap wè l sa fè tout dan l deyò. M pa ka wè l mwen menm. Pandan de sa medam, m gon zen pou nou wi. Wi, ban m zen an non. Piti, m nan lekòl la la, m wè gon ti eleman k vire tounen e mwen ase m wè l ap gade. M poze l kesyon, m mande èske l renmen m bò isit bò lòt bò, l di m o e rive m pa t ka rive sou ou men m gen je a pou ou depi lontan. Sa n wè de sa? Bon, mwen menm m pa konnen. Imajine mawozo l ye. Imajine, l te dwe pale yon lòt jan menm. Bon, imajine. Sa w di m la a? Bon, ban m di nou yon bagay. Depi la, medam, se sou tripotay sèlman n kanpe nou. Men ou menm, e sou moun ou ye? Ou sou moun? Yo p ap pale avè w. Tann yo rele w. Wè, ok. Lage papi, pale kounya. Kiyès ou adrese w la menm? Kite l pale, lage Kite l pale kounya, l fè pati fi yo kounya. Pale kounya, lage papi. Sa n ap di nou pa konsène m, nou peye m peye. Sa ki gen alò, m chita nan yon ban. Men sa e sou moun. Yo pa di w pa peye, men kòman fè pandan n ap pale yo gen foli antre? Men nou tripotay, medam. Men nou pa antre. Yo pa antre w non. Gade, gade lè medam yo resi. E sa sa fè lekòl la wi. Silvouplè, ou ka leve de bò pou nou, silvouplè. Leve pou nou, silvouplè. M ap pale la, m pa di nou anyen. Ebyen e sou moun yo grate. Serye la, sa w ta pral di? Sa w ta pral di? Bon, bon, e yo di nou e fanm ki manman nou. Nan pousyè pou yo, yo pap ka priye. Ale fò pou sa pa ansanm avè. Yo di nou e fanm ki manman nou. Ou pa bezwen koute pou yo, pa gen youn k ap pran. Al fè w tou. Ann kontinye pale medam wi. Bon mwen. Banm zen an non. Pitit, kounya lè m di l sa, li di oh m te byen bay, m te enterese m bò isit bò lòt bò, m di e vre. Kounya li di konsa, silvouplè w ka banm nimewo w? M di son lòt m enterese. M ba l nimewo an, m di oh oh Aprè li di konsa ou pa ka kite m dòmi non. M vin fou la. E sou moun, e gen moun, gen moun e sou moun yo ye. Mwen, m ap, m ap Mwen nan lekòl la e de m ap swiv. De sa m ap swiv yo, m kòmanse wè yo trè klasik. Antoulèka, swiv yo avan. E sou moun yo ye. Anben, m ap gade pou mwen. M pa ba w konsèy kouri ap lage nimewo konsa. E sou moun yo ye, swiv yo avan. Ebyen, dakò, m ap swiv yo. Dakò. Dakò. Ok. M ap vini, medam. Dakò, madanm. Bonjour Sandy. Bonjour, kòman m ka ede w? M ap mande w ti pèmisyon avan. Èske m ka chita kote w la? Ou kapab, wi. Dakò, mèsi. Anfèt, mwen se Esther. M lekòl la, m ka wè sa depi mwa pase, m pa janm gen zanmi. M just pa renmen stil medam yo nan lekòl la, sitou gen 3 medam nan sal sa yo ki tèlman bay pwoblèm, se yon bagay ki grav depi yo wè m yo toujou ap pale anpil. So m pa konnen, m renmen tanperaman w cool, m pa wè w nan pale avèk moun, so m pa konnen si. Ok, anfèt, mwen menm tou, mwen pa gen zanmi. Pa sèlman nan lekòl la non, men mwen pa renmen zanmi. M pa renmen moun, m pa yon moun ki sou moun, epi m pa renmen moun ki twò sou moun tou. M wè gwo pakèt elèv lekòl nou la, jan m ap gade yo, yo tèlman sou moun, e sa k fè m ret aleka. Ok. So, pa manti nan sa l di an. Sitou gen 3 medam dèyè sa. Gen youn m wè l pa vini jodi. Gen 3 medam. De medam dèyè ki te chita la yo. Gen youn ki pa vini, wi, gen youn ki sòti, epi gen youn ki pa. Antouka, si se konsa, medam sa yo ap ban m pwoblèm vrèman. Paske depi m vin lekòl la, depi yo wè m, se fè yon pakèt gwo bri, pale anpil lè m ap pase. Mwen, si e te pou medam sa yo, m pa t ap vin lekòl la ankò non. Poukisa? Ah! Hee! Ebyen ou pa konn tout medam sa yo. Si ou di konsa poukisa ou pa konn tout medam sa yo? Medam sa yo. Poutèt sa ou pa t ap vin lekòl la? Wi, medam sa yo mèrdan. Antouka, mwen menm, y ap vann mwen sou moun sa, si yo pèsiste, m ap kenbe yo, m bat yo grenn pa grenn. Oh, wow! Ou menm ki move konsa jan m wè la? Cheri, ban m di w, pa gen moun ki pa move non depi yo chèche. Chèche pou yo chèche m sèlman. M ap bat yo grenn pa grenn. Ok, so, ou ban m aksè pou nou zanmi, pou nou toujou pale lekòl la epi. Anfèt, m pa twò renmen fè sa non, men kòm m yon ti jan diferan, m aksepte. Ah. Dakò, ann. Dakò, mèsi. Ebyen sista, ann fè yon ti sòti non, paske nou chita, ou chita la lontan, lè m chita la m tèlman ap gade w se yon bagay ki grav, mwen chita la lontan, poukisa nou pa fè yon ti sòti, n al fè yon ti. Ah, m pa anvi sòti. Ou konnen m pa renmen konpòteman ti. Ok, kòm ou di konsa, m zanmi w, aksepte pou m zanmi w. Ou ka fè yon ti sòti avè m mami? Silteplè. Ok, kòm ou pèsiste, m dakò. Non, m konnen w pa t ap refize. Mèsi. E, si w te lage l atè. Ou wè sa w fè a, ou p ap janm fè l ankò.